Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbat pou ou, men ou rete an silans. Ok? Rete an silans, Bondye ap fè wout pou ou, kote ki pa gen wout. Epi, yon chante ki di w mande w a jwenn, frape y a ouvri ba ou. Epi mete lafwa. Mwen mande, mwen frape, mwen priye, epi Bondye delivre m. Apre 11 an. 11 an m ap frape, 11 an. M ap frape pòt la, men pòt la ouvè pou mwen. Egal. Ou menm k ap mande, ou menm k ap frape, pòt la gen pou l ouvè pou ou, menm jan avè m. Ok? Pa neglije lapriyè. Priye san sès. Bondye ap fè wout pou ou kote ki pa gen wout. Bondye ap ouvè pòt ki fèmen. Ok? Pòt pa m nan, ki te fèmen an, li ouvè pou mwen. Pòt pa w la ap ouvè pou ou tou, frè m, sè m. Pòt la ap ouvè pou ou, ou menm k ap viv nan tout peyi nan, ki se Ayisyen oubyen kèlkeswa lòt nasyon k ap priye epi ki nan sitiyasyon difisil. Menm jan pòt mwen an ouvè, pòt pa w la ap ouvè. Rete nan lapriyè. Ok? Bondye beni m, Bondye gen pou l beni w tou. Moman an pa t fasil, men m konnen tout moun ki nan sitiyasyon sa, moman an pa fasil. Men toujou frape. Pa rete ap dòmi. Pa rete ap dòmi. Mache epi chèche, w ap jwenn sa w ap chèche a. W ap jwenn sa Bondye rezève pou ou a. Ok? Lapriyè an premye. Epi dezyèm fwa, nan dezyèm nan ou frape. Epi w ap mande, w ap jwenn sa w ap chèche a. Men jou pa m nan. Ou wè li, men jou pa m nan rive. M fè w wè l, jou pa m nan rive. Jou pa w la genyen pou l rive, menm jan avè m tou. Menm jan avè m. Kèlkeswa jan w ap viv nan mond la, malgre kounye la tout moun nou nan yon sitiyasyon difisil, tout moun nou pa konnen lè nou dòmi si n ap wè demen, men an nou rete nan lapriyè. An nou rete nan lapriyè. Bondye ap fè wout kote ki pa gen wout. Bondye ap woule wòch ki bare w. Mi ki devan w nan, ki moute devan w nan. Miray ki bare w la, Bondye ap chavire l. Nan moman kote tout moun ap kriye, kote tout moun nan mond la difisil, e konsa tou Bondye ap fè wout kote ki pa gen wout. Rete nan lapriyè. Epi mande Bondye sa ou bezwen an. Bondye ap ba ou l. Malgre moman an difisil, malgre moman an tout moun ap priye, tout moun nan menm panye a, rich, pòv, rete nan menm, yo tout nan menm batiman an nan moman sa a. Men rete nan lapriyè. Paske se sèl Bondye ki ka fè wout kote ki pa gen wout. Ebyen, a 11 an, 11 an depi m ap priye, 11 an depi m ap pase yon, m ap monte yon kalvè. Ebyen, m pa t vle rete an silans mwen paske malgre sa te rive yon bon kèk jou, byen lontan, sa te rive yon bon an kèlke tan, men m pa t vle rete paske pou m pa pale, pou m pa di Bondye li gran, pou m pa di Bondye li mèveye, pou m pa di Bondye ke se sèl li menm ki ka fè wout kote ki pa gen wout. Ebyen, mwen deside m di tout moun ki gen yon pwoblèm w ap travèse nan moman difisil sa, men a chak moman ou kouche, ou leve, ou ouvè zye w, ou di, apa m reveye, epi ou di se gras Bondye. Epi pa janm bliye lapriyè, paske se sèl lapriyè sèlman ki ka fè wout kote ki pa gen wout. Mwen menm, nan moman difisil mwen yo, m pa t janm neglije lapriyè. Paske gen moun ki konprann se lè ke ou antre nan yon legliz oubyen ou nan yon gwoup w ap chante, epi paske yo konnen w pa gen lafwa. Se lafwa w, se pa nan gwoup la k ap sove w. Se pa leve maten an ou di w pral nan gwoup asanble k ap sove w. Nan moman sa, se lafwa w k ap sove w. Se fè Bondye konfyans. Epi, toujou kenbe kewòp Bondye. Toujou mete nan tèt ou, ou te gen yon moun ki te vin sou latè, ki te mouri sou le bwa di kalvè, ki te vèse san pou ou. Epi l ap mache avè w. San nan pa t vèse pou gremesi. San Jezi pa t koule pou nou pou gremesi. An nou kenbe kewòp li. Nan moman, kounye a se moman nou rive nan moman karèm, kote tout moun, se moman pou tout moun ta lapriyè, k ap di Bondye, ki te nan gwoup asanble pou ta fè chante lwanj pou Bondye. Moman vrèman difisil, tout moun oblije anndan kay. Pa neglije, an nou lapriyè. Bondye ap fè wout kote ki pa gen wout. Jou pa m nan rive, e m di Bondye mèsi pou sa. Ou konprann? M di Bondye mèsi pou sa. M ap kontinye louwe l. M ap kontinye chante glwa pou li tout kote m pase. Se sèl Bondye ki ka fè sa. Se sèl Bondye ki ka fè wout kote ki pa gen wout. Ou menm, maten an, m konnen w nan menm, ou te nan menm sitiyasyon, ou nan menm sitiyasyon m t ap pase a. Men gen konfyans nan Bondye. Jou pa w la ap rive, menm jan jou pa m nan rive. Jou pa m nan rive alabondans pou mwen. Li rive pou mwen alabondans pou mwen. Epi l delivre m. M te nan yon sitiyasyon, Bondye fè wout pou mwen kote ki pa gen wout. Rete nan Bondye, rete nan lapriyè, epi Bondye ap fè wout pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w nan tout moman difisil n ap pase nan mond la. An nou rete nan lapriyè.